Nous avons Madame Marie-Yolène Gilles de la Fondation Jé Kléré qui a pu, avec une délégation de membres de défense des droits de l'homme, d'associations de défense des droits de l'homme, rendre visite à Arnel Joseph à l'hôpital où il se trouve, hôpital dont, bien entendu, la localisation et le nom sont gardés secrets. Bonsoir, Madame Gilles, bienvenue à Metro News. Bonsoir, e m pwofite pou m salye w epi m salye tout telespektatè ki toujou super branche Metro News yo. Madame Gilles, premyè kesyon, ki demach ou te oblije fè pou w te rive jwenn otorizasyon al e rankontre Arnel Joseph kote l ye a? Fòk nou di w depi jou yo arete Arnel, tretman ke nou wè l te sibi, ajan polisye yo t ap poze l kesyon, sa te atire atansyon divès òganizasyon de defans dè dwa imen, don IMED ki se Enstiti Mobil Edikasyon Demokratik avèk Fondasyon Je Klere, FJKL. Men etandone ke eta Arnel te ye, daprè sa otorite nan lapolis yo te di nou, li te difisil pou l te kapab resevwa vizit de militan avèk de militant de dwa imen. Donk, ce n'est que avèk ensistans nou, e nou fè, nou planifye pou nou te kapab IMED avèk FJKL al wè l nan lopital kote l ye, l ap pran swen an. Nou wè li, epi nou pale ansanm avè li e li te reponn tout kesyon ke nou te poze l yo. Premyèman, nou wè li nan yon chanm e ki gen yon kabann ladan l, epi li gen lòt mèb nan chanm nan, gen 2 polisye k ap ba l sekirite, e li gen twalèt li, li gen yon mwayen yo mete a la dispozisyon l si l ta vle e deplase pa rapò avèk pye l, pye dwat li ki pa anfòm, paske se nan kwis dwat li ke li te pran bal la, e zo a ta kase, li gen yon aparèy an fè ladan li pou kapab kontwole. Men yo pa anpite janm lan. Egzakteman, pou kontwole e pye a. E li toujou menote, e nan bra avèk nan pye sou kabann lopital kote li ye a, e li sou siveyans Polis Nasyonal Dayiti. Donk li te reponn kesyon nou yo. Bon, alò finalman, kijan w jwenn, kijan w wè Anèl, kijan li ye, nan ki eta despri li ye, an de mo? Souriyan, trè detandi, li di nou li gen 32 zan, li gen 3 manman pitit, li te okontrè li kontan nou vin wè li, paske papa l avèk manman ni, e 3 manman pitit li, pitit li yo, tout moun panse l mouri, gen moun ki panse pye l koupe. E ke nou menm nou la na wè li te dekouvri pye a pou l te kapab montre nou e janm ni e ke l pa gen ankenn anpitasyon. Answit li di nou e li te nan prizon deja, li te evade, paske l te tiye yon polisye, lè sa l te rete Bizoton, aprè l ale nan zòn Vilaj, apati de Vilaj li te anfas baz Pilat, epi lè l santi l ap febli, l al nan peyi l gen anviwon 7 mwa de sa. Se apati de lè li rive nan peyi li, Machan Desalin, li vin anfas yon lòt gang ki nan zòn Baraj, ki gen nan tèt yo Ti Sourit, e ke se nan batay avèk lòt gang parèy li, e ke li rive pran bal, e se sa t fè lapolis rive al arete l Okay. Se konsa li esplike nou lasitiyasyon. Lè nou mande l pou lòt sòlda l yo, li di li gen anpil li pa ka konte. Zam li gen anpil li pa ka konte. E ke jodi a li kontan di fèt ke l nan men lapolis avèk lajistis paske si se pa t yo menm li pa konnen kòman l ta pral fè pou l viv jounen jodi a. Bon, Madam Gilles, daprè tou sa k ap di, tou sa k ap repete sou rezo sosyo yo avèk anpil pwen dentèwogasyon, gen lè depi li jwenn arestasyon l lan, Arnel Joseph pa sispann pale, pa sispann denonse, bay non moun, etsetera. Aparaman, estrateji ke l ap devlope a, se ke se pa li menm ki dirèkteman responsab de sa l te fè yo, li menm se yon egzekitan sèlman ke l te ye, senpleman li t ap obeyi zòd ke l te resevwa, e aparaman lis non moun ke l ap denonse yo chak jou vin pi long. Èske li konfime w sa? Li, premyèman, li di nou li ap reponn kesyon otorite yo e li gen avoka yo mete a la dispozisyon l pou l kapab reponn kesyon otorite yo. E lè nou mande l pou zam li yo, pou sòlda l yo, li di ke li gen anpil. E li klèman di ke sòlda l yo epapiye. paske lè yo te arete l la, li te gen yon fi avè l, e ke fi a t al achte yon bagay, e ke fi a pa la. E nou menm fòk nou di w se pou te mete yon fren avèk tout sa k ap sikile sou rezo sosyo yo ki te fè n te ensiste pou n te wè l. E jan nou wè leta l fizikman, menm lè nou pa espesyalis an kesyon medikal, ou wè ke e sa yo di de li yo, se pa verite. E li menm tou, li te montre nou ke pye l pa koupe e ke li byen vivan, e ke li pa mouri, li nan bon swen e ke li manje. Okontrè, li te menm di lè moun ap geri, yo manje anpil epi avèk sourire aux lèvres, e li t ap esplike tou sa. Men li di nou li pa yon dyab, men li t ap goumen avèk lòt gang parèy li. Èske nou menm, delegasyon ki te la, nou te poze l kesyon, èske Arnel te fè nou kèk konfidans sou kèk gwo responsab ki ta ba l lòd fè tout zak malveyan ke l te poze yo? Les organismes de droits humains pa kapab pran plas yon jij enstriksyon k ap enstwi yon dosye. Donk nou genyen cheminman pa nou, metòd pa nou pou nou kapab poze moun yo kesyon. Donk nou te rive poze l kesyon yo e li te reponn yo nan sans ke nou menm nou te jwenn esplikasyon ke nou te bezwen pa rapò avèk Anèl kote l kouche lopital la. Men nou kwè ke li evidan, li pale avèk tout moun, li di ke li pale. E dezyèmman, li di ke li gen zam. Ayiti pa fè zam, fòk gen moun ki ba l zam. Donk li pral di devan tribinal kiyès ki ba l zam. Nou menm nou kwè fòk otorite lajistis yo, fòk yo pran responsablite yo pou yo kapab fini avèk enpinite nan peyi a. Si gen yon egzanp ki trase, nou kwè ke enpinite ap kaba e bandi yo, zak de banditis ap diminye. Nou sonje an 2000 te gen de moun ki te pran bal tou nan krim ki te fèt kont Jean Dominique avèk Jean Claude Louissaint. Mesye sa li disparèt menm, li te mouri menm kadav li rive disparèt nan l'hôpital de l'Université d'État d'Haïti. Jodi a nou an 2019, nou kwè sa pa kapab kontinye ankò. Si Anèl gen pou l al prezante l devan yon tribinal, pou l al esplike devan tribinal la pou tout sosyete a ka konnen kiyès ki te dèyè l, ki bwa l te gen dèyè bannann li, jis fèt ke li gen tout pil akizasyon sa yo sou do l. Donk fòk limyè fèt. Sosyete a gen dwa a laverite, fò l di pou kisa l gen tout akizasyon sa yo, fò l di èske l te konn ap touye moun, pou kiyès li te konn ap touye moun, fò l di pou kiyès li te konn ap kidnape moun epi detounen kamyon manje moun. Nou kwè ke sosyete a gen dwa a laverite, fòk Anèl al temwaye, se pou sa nou kwè ke fòk yo garanti sekirite l pou nou kapab rive nan jou sa. Ebyen, mèsi enfiniman, Madam Marie Yolène Gilles. La ou pòte yon ekleraj trè presi, jan yo di, ou wè l ak de grenn je w sou kijan Arnel ye. Sa m ap retni de sa w di nou an, se ke aparaman li byen trete, yo trete l byen, li satisfè de jan yo trete li, ou di nou ke li souriyan. Ou konfime ke janm lan blese, men yo pa anpite janm lan. E ou konfime nou tou ke depi ke yo arete l la, l ap kolabore a fon avèk lapolis pou denonse tout vre responsab de zak ki t ap komèt yo. E kounye la, n ap tann ke l al devan jij li pou pwosè pou tout bagay sa yo vin piblik. Ofèt, nou repete egzakteman sa l di nou yo. Se te delegasyon IMED avèk FJKL la. E l reponn kesyon tout manm delegasyon an. E li te di nou, li pale avè yo. Trè byen. Trè byen. Mèsi. Mèsi bokou, Madam Gilles. Mèsi dèske w te akòde nou yon ti tan e jodi a pou Metro News. Mèsi e bòn fen de journée. Mèsi. Au revoir. Vwala, se te Marie Yolène Gilles de Fondation Je Klere ki te gen okazyon avèk yon delegasyon de manm d'association de défense des droits humains ki te gen okazyon ki te.